la m pa gen pou m prezante. Ou panse m ta odasye anpil pou m prezante atis. Ladies and gents. You're welcome. My nigga. Wood Boy! Yo guys, m ap salye tout moun, m ap salye tout telespektatè, tout fanatik Roody Roodboy, tout fanatik show sa. E m kwè se premye fwa m vin nan show sa yo, paske w di m tout bagay, tout bagay chanje la. Se yon lòt enstalasyon, wè, m oblije. Ou konprann, m oblije mete m. So VG, e kòman nou ye, kòman nou ye ti mesye? E Roody, ou mande m kòman m ye, men ban m di w li antre parantèz. E 4 janvye, m gon bagay ki rive m, m pa t santi m byen lakay mwen menm ditou. Ok. Li klè. Li klè 4 janvye m pa t santi m byen e dayè m te gentan di l deja. Sa rive m m pa santi m byen ditou, m krake, m kraze. Menm lè mikwo a nan men m, m ap pale, m santi kòmsi may la pa la. E pa mwen ki te anonse Roody Roodboy monte stage. Frè m, m malad. Bon, se pa yon bagay ou pa t vle paske byen avan menm lè m fèk rive ou di m oh. Se Brèg ki kenbe m wi. Brèg kenbe m. Brèg kenbe m dèyè a nan pale anpil. Epi nan lè yo te anonse m Roody ap vin jwe a, e pa lè sa a. Mwen menm m dèyè a, m di, bon m ap m dèyè a Roody, m di m pral kraze, m pral kraze festival la. M pral prezante atis mwen. Bon kounye a kote lè m di Rigolo, se mwen k pral prezante Roody Roodboy, m di m pa t bezwen di w sa, yon pleyonas li ye, misye fè m kèt. Tèt li tou fè l mal. Paske tou anonse Roody, oubyen menm di Roody Roodboy, bon, ou wè Junior annik di Roody epi l gentan kòmanse avèk festival la, l kòmanse byen pase. E sèl bagay li te fè wi, ki te bagay. Ou konprann? Men misye gen anpil chans wi. Si l pa anonse Roody, li mal pase nèt. E vye frè m. Ou wè li gen chans lan, wi, li gen chans lan, li anonse Roody. L anonse Roody, nou nòmal wi. L anonse Roody epi l byen pase. Nèg sa yo e beef maker yo ye Roody. Non. Kòmsi w panse m nan beef avèk yo. Non, lè m di beef maker a, kòmsi ou pa pè chay. Roody yon beef maker li ye tou. Wi, m konnen. Paske nan ti bat bouch m pral gen avèk Roody nan entèvyou a, aspè sa ap enterese m anpil. Se yon takinan Roody ye. Ou konn sa? M pa fin kwè sa non papa. M pa fin kwè sa non. M pa fin kwè sa. Non, takinan w ye. Antouka, Roody men kòman nèg ye? E kòman sante a ye, fanmi an ye, tout bagay? Nòmalman, mwen menm m oke, paske depi m ka fonksyone, m ka respire, m pa kouche, m pa malad lopital, m santi m byen depi pitit mwen oke, madanm mwen oke, m santi m kòrèk. So nòmalman fanmi an oke, tout bagay tèt frèt, e dènyèman, pandan mwa desanm nan la, m pa t bon paske pitit mwen te malad, men gras a Dye, misye wè doktè li, tout bagay kòrèk, tout bagay antre nan lòd. Epi kounye a m tèt frèt, n ap eseye kontinye avèk nouvèl ane a pou n wè kisa nou ka pote de plis sou tab la pou fanatik nou enjoy. Bon, mwen menm m toujou fè l konsa e m pa konnen si se konsa Arbenz pral fè l. M pa gen la non jodi a la pou m ap di ou di kòman l rele, ki non manman l, ki non, m pa gen bagay sa m pral fè jodi a la. Premye kesyon pa m nan se, Certes ou sot mande Roody Roodboy kòman l ye, men nan yon lòt fason m pral mande Roody kòman l ye, men la se musicalement parlant, kòman w ye e kòman w wè e ane 2020 an li menm li anonse pou ou, m pa konnen si w anvi fè yon ti briefing sou 2019 la, men kòman 2019 la gentan anonse pou ou. An di 2020 an. 2020 an, 2020. 2020 e 2020 an, m ap fè yon ti poko pale de li. M prale pou 2019. Alò, fen 2018, nou te sòti M anvi goute w nan zòn desanm. E apre sa, nou vin lage kanaval nou an 2019. E kanaval san konsyans ki fè wout li. Apre sa, nou lage pou 2019 la, nou lage manch ki te gen ladan l Franco Love e Deepak e ansanm avè m. Ki se yon pwojè gwo bout mizik. Epi m lage videyo, m lage mizik an kachèt la. An kachèt. Apre sa, m lage videyo Krazèt Fwaye a, ki fèt avèk Osval. Epi apre yon bon tan, peyi lòk, tout bagay bloke, m lage, m pran yon ti tan pou m lage videyo an kachèt la, ki fè ti gòl li. Epi gen yon nouvo jèn ke m ap eseye travay ansanm avè l pou m wè si m a ba misye plis exposure nan biznis lan. M se yon nèg ke m konnen depi lontan e nou konn abitye travay deja. E misye rele Bò Jul e m te pran chans sòti yon mizik malgre peyi a te nan difikilte, sòti mizik sa ki rele Rest in Peace ansanm avèk misye. E jodi an la, e m panse mizik lan li kòmanse fè wout li e m jwenn anpil reyaksyon. E m potko menm sòti l, m te kòmanse jwe l live, so se pou m montre w nan ki fason ke entènèt la ede m anpil, Instagram mwen ede m anpil, Facebook mwen, fanatik mwen yo lwayal avè m tou. E youn nan bagay ke m genyen ki bon, se ke m gon fan base ki serye, ki toujou ap konsome tout sa m lage ba yo. Donk m panse m te pase yon bèl ane 2019, mizikalman palan, men ekonomikman palan, èske l te bon pou mwen? M ap di non. E se Bizar, bizar. Non, se Se vrèman bizar. Se bizar. Se reyèl. M pral Èske se depans yo oubyen se rantre ki pa t gen? Paske depans yo kapab plis ke rantre yo. Bon, depans yo, depans yo anpil, depans yo anpil. E pa bliye 1, e pa t ka gen kanaval pa rapò a sitiyasyon peyi a t ap konfwonte. Donk, e nou pa t ap ka oze chache kòb nan peryòd sa. Donk kanaval la konstitiye yon bèl rantre ekonomik pou nou, nou menm atis? E nou sèlman sa, sèlman ou jwenn plis sponsò, li ede w a peye plis bil paske gen cha se youn, gen kòb kounye an pou sòti cha se yon lòt. Ou ka gen cha epi ou rete e pòtay ansanm avè l. Ou pa ka fè yon pa. E PG konn sa m ap di an byen, li nan biznis lan. Ou ka gen cha a la, ou ka wè leta seleksyone w kòm atis k ap sòti nan kanaval epi ou pa ka sòti. E donk, li pèmèt ou ou gen yon koneksyon avèk de seri de moun dirèk e se la tou sponsò yo jwenn anpil vizibilite. Donk, espas sa a nou pa t jwenn li pou nou te eksplwate l pandan 2019 lan. E lè w byen sòti nan kanaval, lè w sòti chanpyon oubyen dezyèm nan kanaval, sa ouvè pòt ba ou a lòt sponsò pou yo tcheke w tou. E ane w plizoumwen garanti tou. Ane a plizoumwen garanti pou ou. Ane a plizoumwen garanti pou tout festival ki pral genyen, y ap toujou vle, si kanaval ou a te pase, l te fè siksè, y ap toujou vle pou yo afiche w nan festival sa yo. Donk, pa t gen kanaval la te fè nou mal tou, men pa t gen kanaval pou yon bòn koz. Se sa ki te pi enpòtan. Donk, avan tou, pa bliye n ap viv nan yon peyi, e se la nou ye, se la nou baze. Donk, peyi an, fò l ap byen fonksyone pou n ka travay ladan l. So, si l pa t fèt pou yon bòn koz, donk se mete respè sou sa, bay poze a, tann lè l ka fèt pou l fèt la, epi pou nou fè l jan l dwe fèt la. So, apre sa, m vin gen plizyè videyo ke m ap fè, men avèk sistèm peyi lòk, pa gen vi nocturne, pa t gen nèg ki te, sa te afekte tout moun, se pa sèlman mwen menm antanke atis, sa afekte menm madan Sara ki ap vann lajounen an, paske moun ki poze kwabosal k ap vann nan, li pa jwenn moun vin achte nan men l, paske bal ap tire maten, midi, swa, lari bloke, kamyonèt pa fonksyone, machandiz pou l al pran andeyò pou l vin vann nan, chou an pou l soti kote l soti an pou l vini an, bannann nan pou l antre, pwa a pou l antre, wout bloke, yo pa, moun, pèsòn pa t ap fonksyone, sòti de moun ki anlè yo rive pou moun ki anba yo. Donk, m panse, yo, nou tout te pran frap an jeneral, e malgre sa men menm, sa k te pi enpòtan pou mwen, etandone ke viza travay mwen potko rebalanse, donk, m te oblije rete la. Ah wi, wi, wi. Anpil nèg te fè estrateji move lòt bò a. Ou ka wè Tony Mix t ale, li fè yon gwo toune lòt bò a. Ou ka wè Baky monte, ou ka wè Kenny li menm se lòt bò l ap viv. Tout nèg ki gen zèl yo al brase yon lòt kote. Ou konprann? Donk mwen menm m te oblije rete la jiskaske m set up dosye petisyon pa m. So, ankò yon fwa, se yon lòt frap ankò, ekonomikman palan. Paske m pral eksplike w yon lòt bagay, 2019, m remèt prè de 17 mil dola. Se bagay Narcisse. Prè ke w te fè oubyen? Non, se pa prè non, se m gen enpresyon pou deplasman. Se depozit ke m te gen nan men m. Depozit pou pwogram ke m te gen. De kontra ke w te gen. Yeah. De kontra ke m te gen. E si m ap bouk la, m bouk 3, 4, 5, 6 mwa nòmal Etazini. Paske se plizyè state diferan, plizyè vil diferan, se konsa nou fè l, nou monte, nou fè Jersey, Boston, Philadelphia, nou ale nan South lan, nou pran Florida, nou pran tout Florida nèt, nou monte Orlando, nou pran Fort Lauderdale, West Palm, se konsa nou frape. So, m te oblije ap remèt tout kòb sa yo. Donk, s on frap kanmenm. Donk, sa li klè. Ou konn wè lè yon kòb nan men w, ou gentan fè plan sou li, epi kounye a la ou nan remèt li bro. E se nan moman ke, jan m te di w, PG sa renmen dosye menm a PG, PG konnen kounye a la m nan faz konstriksyon. So, m gen ti tè, m gen ti konstriksyon ke m ap fè. Donk, lè w wè w ap retire kòb pou w ap voye tounen ba pwomotè, li frape. Jeneralman, moun ki nan konstriksyon toujou pretann yo razè. M pa konn si se yon pretansyon oubyen se pa pretansyon, se sa, se reyalite a li. Depi w nan konstriksyon w razè. Se nenpòt bagay la. Si jodi a la ou deside woule yon machin nèf, ou pral pran frap paske chak mwa la bank lan ap foure men l nan kont ou. Wi, m dakò. Donk, si w pa gen, si w pa ka travay, ou p ap gen kòb nan men w. M dakò. Jisteman. Men Roody, ane a, li te yon reyisit pou ou malgre tou an tèm de mizik, piske yon reyisit mizikal pou ou. Sa m te vle ajoute a, se ke malgre m ap pèdi ekonomikman, men m toujou vle kenbe dinamik lan anndan biznis lan. Paske fò w rete vivan nan lespri moun yo, nan tèt moun yo, fò w toujou pwodui. Peyi lòk pa lòk, m ap ba w an kachèt la, m ap ba w krazèt fwaye a, paske gen moun lòt kote k ap tande Roody Roodboy. So m pa pral kite moun Miami, moun ki an Frans, moun ki Matinik, Gwadloup, nan Antiy, yo pa tande m paske Ayiti lòk. Paske moun sa yo konsome m sou entènèt la. E Roody, alò Roody, e streaming nan? Èske pa egzanp ou pa stream mizik yo? Bon, ou konnen nan sans sa a, men menm. Wi, sa non, Roody pa, m pa fè l. M kwè mwen menm, Wendy, ki gen plis moun ki konsome mizik nou sou entènèt la. Se toujou aspè ekonomik lan m t ap gade. Gen ti bagay k antre kanmenm. Bon. Wi, gen ti bagay k antre, men pa. Men se kounye a m vin konprann lè Roody di m li pran gwo kou a. Se sa m vin, se kounye a m konprann. M panse se te lòt bagay. Fò m ofri videyo de kalite tou. E pa bliye m te sot nan faz kote m te fèk sot antere manman m. Kòmsi moralman m pa t la. Sa vle di fòk m te kraze. Epi m fèk vin gen yon pitit. Sa vle di gen yon pakèt bagay ki ap monte sou mwen nan moman pou m te ka alèz ekonomikman pou m jere yo. Donk, lè m ap pran frap sa yo, ou konnen madanm mwen pral akouche peyi lòk, m poko konn nan ki lopital m prale. Tout sa yo se strès ki te mal kòmanse ane. Pa t gen kanaval. Te gen yon pakèt pwoblèm. Donk, gras a Dye, e Bondye pèmèt mwen jere, e m fè sa m gen pou m fè. E jiskaprezan, m rete Roody Roodboy, m rete youn nan jèn ki travay anpil e ki gen anpil demann sou mache a. E la, ou sot pale de, anfèt, kote ki pa bon, si n ka di l konsa, pou 2019 la. Men, ou konnen, m on ti jan kirye pou 2020 an. Paske 2019 la, li toujou difisil, menm mwen menm, vye frè pa m, m konn bezwen yon dat, epi Roody di m pral gade wi, men nan lè m konn vin chwazi l yo, m konn tèlman on ti jan endesi, e m konn m pa jwenn dat la, Roody konn menm di m kyèt, pi di m pa sa m fè non, m konn di bro, jere. Men la kounye a la, 2020 an, Roody ou konnen l, tout moun e sou rezo sosyo yo anonse nòmalman ke pral genyen kanaval. E kanaval la, l ap fèt Okap, pa vre? Okap. Èske n ap jwenn Roody Roodboy nan kanaval? Se vre ke m ta ka di kesyon an, ou konprann, li ta kab, li twò bonè, men la, pandan m gen frè m avè m nan, m konnen pral difisil pou m rejwenn Roody ankò. Èske li vrèman, vrèman posib pou nou genyen Roody Roodboy pou, oubyen, ann pa di nan kanaval, ann di mereng Roody Roodboy? E nou t ap reflechi anpil nan staff la pou n konnen èske nou vrèman te eksplwate kanaval 2019 lan. Ansanm nou te jije ke non. Lòt kesyon ki vin poze se, èske yon moun ap tann remix nan men Roody Roodboy? Ah wi, wi. Èske se remix yon moun ap tann nan men m? Donk m panse kesyon an se non. M panse gen anpil bagay pou nou ta di. Gen anpil pwoblèm ki sou tab la ke nou ta ka pale de yo, ekspoze. Nan menm kanaval la tou, kanaval se pa sèlman plenyen, gen ti jwa ou ka pote, gen ti mesaj pozitif ou ka pote, mesaj despwa ou ka pote, gen de konsèy ou ka pote. M panse se youn nan espas ke m genyen kote oditwa a li, tout kouch, granmoun, timoun, tout kouch ap ret tann kisa m pral di, kisa m pral fè, kijan l pral ye. Donk m panse se youn nan bagay ke m pa ka neglije. E m pa nan mood lan. Se premye ane depi 2004, 2013 a 2020 ke m pa nan mood kanaval. Kòmsi, ou konn wè, depi novanm, gen ti ide k kòmanse ap vini, gen ti vibe, m kòmanse ap annuiye Aspen, nou pa nan mood lan. Sa vle di poko gen feeling nan. Poko gen feeling. M pa santi, ou konn wè nan radyo kòmanse, yo kòmanse ap woule kanaval kòmsi ki mete w. Depi desanm, nou konn kòmanse tande kanaval nan radyo, ki mete w sou chalè kanaval. Men pa bliye, pa bliye sa w ap di a la. Men èske kounye a, paske ou konnen bagay la vin chanje, depi aprè dosye 12 janvye a, tout moun ap ret tann ke 12 janvye pase pou yo lage mereng. PJ, nou dakò, fò w dakò avè m ke Lè potko gen peyi lòk, depi desanm radyo te konn kòmanse woule kanaval. Moun konn menm ap mande, bon, genlè pa gen Nwèl, apa se kanaval radyo ap woule. Sa vle di, se pa vrèman 12 janvye, gen djaz ki konn lage premye janvye, ram konn lage depi byen avan. Kòmsi nou konn wè bagay yo pi cho depi byen bonè. Men, dout èske ap gen kanaval la, li still rete nan lespri anpil atis. Malgre, malgre yo M ap ba w sa, m pral di w sa onètman. Gen anpil djaz k ap travay kanaval yo. Wi, m konnen. An kachèt. M konnen. Pa gen nèg ki poste yo nan studio k ap travay. Yè, Aspen ap eseye fè yon beat ban mwen. L ap, li rele m nan telefòn pou m mande m ki direksyon, kisa nou ka fè. Ou ka wè m te poste yon foto sou Instagram mwen yè, m te avèk yon gita nan studio a, m chita, m fè ti foto a, paske Aspen t ap eseye gade kisa l ka jwenn. E franchman, nou poko on nan mood kanaval la. Donk, n ap gade, men m si e sèten ke depi ap gen kanaval, m ap ba yon nouvo mereng, m pa kwè m pral nan liy fè remix la. Bon, e koze kanaval depi kèk tan vin trè sansib pa bò isit. E pandan 2 ane afile, nou wè ki valè diskisyon ki tounen otou de kanaval lan e jiskaske li pa t rive fèt pou ane 2019 la. Ane sa a, gen anpil entèwogasyon. Èske wi ou non kanaval lan ap fèt? Men sa ke moun kapab rapidman konstate, sè ke kanaval lan li menm li anonse par le Premier ministre. Donk misye anonse kanaval lan e li deja anonse ki kote kanaval la ap fèt. Mentnan la grande question, èske tout bon vre li ap fèt? Bon, menm Roody poko gen repons lan, se pa mwen ka gen repons lan. Men tande. Lè w di l konsa, ann kenbe fil panse w wi. Kounye a la, m pa etone non, men lè w di èske vrèman l ap fèt la, on premye minis wi ki di l. Non, men peu importe, an 2019 se te anonse, e te gen plizyè mereng ki te sòti, voire même de vidéo clip, men sa pa anpeche, paske sitiyasyon an kapab ranvèse les choses. Écoute, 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 men sa ki enpòtan. Tande, tande. Atis yo fè kanaval, si atis yo ap fè kanaval, y ap sòti mereng yo. Si gen posiblite pou kanaval fèt, l ap fèt. Si pa gen posiblite pou kanaval fèt, tout moun ap repliye nan yo menm. Nèg pa ka fache ni si pa gen posiblite a, li just pa gen posiblite. Men si gen posiblite pou l fèt la, l ap fèt. That's it. Non, sa e klè. Se sa m t ap rekapitile sou li. Alò, pandan nou sou dosye kanaval lan, m te anvi touche kèk aspè ladan l, e patikilyèman bagay ki gen pou wè avè w, Roody. Pou 2019 lan, nou t ap eseye radyografe l pou ou, nou t ap eseye wè kòman sa te ye pou ou, e reyisit mizikal e ekonomik, ou sot rapidman fè yon briefing sou sa. Men 2019 la, nou konnen ke l pote anpil kichòy pou ou, men nou konnen l pote anpil pwoblèm pou ou tou, men l pote bonè pou ou tou, paske li pote yon ti zanj pou ou, e jodi a, ou se papa menn. E li pote anpil distòsyon pou ou tou, paske jounen jodi a, GBMI an, gen ti pwoblèm ladan l, bagay atis pa ba ankò, gen de kolaborasyon ki te la, ki pa la ankò. E 2019 lan tou, li te parèt trè polemik pou ou, sitou nan koze kanaval, ou te fè yon trè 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 bèl mereng, rapidman kite m felisite w pou sa, men sa pa t anpeche ke. Mèsi pou pleonas la. Bon, wi, kanmenm, il faut le faire. Si toutfwa e pou ranfòse bagay yo, pou mèt bagay la pi bèl ke m fè l. E, alò ou di, men kanaval lan tou, te gen ti polemik ki te pase ladan l. Lè m di polemik, pa djaz, men gen anpil moun ki te konprann li nan fason pa l. Jiskaske gon fraz ke w te di, moun t ap pale de li, t ap di this, t ap di that, etc. E, donk kounya, ou di feeling kanaval lan poko lakay ou, men ke ou vle l ou pa, depi kanaval la lanse, Roody deja kreye yon non nan koze kanaval la, Roody dwe patisipe. Donk kounya, èske moun yo ap jwenn posiblite jwenn yon mereng parèy nan men Roody pou ane a ankò, e polemik ki te genyen tankou jan moun yo te konprann? Nivo, ou konn sa ki pi enpòtan nan mwen, m toujou make sure, se pa desann nivo a. Kòmsi si m ap fè yon mizik la, fòk, si mizik sa pa depase mizik sa, men fòk li rete nan nivo, kòmsi pou. Presedan an, sa, Ou la, fò l egal a, oubyen depase. Men m pa pral pi ba. Ou konprann, m pa vle desann pi ba. So, si m ap fè yon mereng, toutotan l pa nan nivo m bezwen l lan, li p ap pran lari. E youn nan bagay ki pi difisil lakay mwen, se ba moun tande kanaval mwen lè m ap fè l. Paske fò m satisfè nan dènye, dènye, dènye nivo a, anvan m ka di Pidji, m santi m kòrèk wi, vin tande pou w wè. Epi m ap rele l la, m kwaze avè l, swa nan 75 an, swa nan 83 a pou m ba l tande, pou l di m, bon la, m santi w gou. E m santi yon feblès, se konsa m fè l. Donk, otomatikman m nan nivo a 98, 97 pousan prè, m si e sèten ke moun y ap kòmanse jwenn yon ti bagay sou entènèt la, yon ti chofe, yon ti bagay. Men, n ap swiv kouran an, e n ap travay, mete la. Nou pa konnen. N ap swiv. E gen, pandan n ap pale la, gen yon zanmi m, ou di, ki se Léandre ki voye di m, gade atik ki soti kote minis lan li menm li te anonse ap gen kanaval, ap gen kanaval. Donk se le carnaval national de 2020 sera tenu au Cap-Haïtien, annonce Jean-Michel Lapin. Men la a, e semble-t-il que se yon atik ki te soti, an fèt, ane pase. Lè yo di ane pase a, m pa gen dat la. Se vre ke yo voye atik la mwen la, men m pa gen dat la. Se pou montre w, toujou gen, m kwè se, ok. Ah, oh, ok. Li te soti 28 fevriye 2019 a 4 è 10. Ok. So, se li menm, se li menm ou te wè a. Se pou ane 2019. Donk, èske, kisa k fèt la a? E èske vre? Se minis lan ki te tweet. Wi, èske se vre? Pou 2020 an la. Wi, èske se vre? Èske se vre? Paske lè n ap pale de rezo sosyo, mesye, m p ap ba n manti, rezo sosyo, gen anpil fake tweet. Wi, gen anpil fake, anpil, anpil fake. Yo, y ap di yo devan, y ap kouri pou jwenn avè m. Central Music dan, braza tout bredjenn avè m. E si m pa Central Music, we back! Comme vous le savez déjà, vendredi, samedi, 7h, 9h, on chaîne 32 plus 96.5 Yaldo! Y ap di yo devan, y ap kouri pou jwenn avè m. Central Music dan, braza tout bredjenn. Epi, bow! Central Music, yeah! Konprann? Central Music. Banm di l yon twazyèm fwa.